Mesdames et messieurs, salut, bienvenue sur Haitian Public Media. Je suis Abner Gelin. Aujourd'hui, c'est dimanche, se yon onè e yon plezi ke nou ansanm. Nou di mèsi a tout zanmi, tout fanatik, fanmi, kèlkeswa kote ke ou ye. Bienvenue sur Haitian Public Media. Si se te pou la premyè fwa ke ou twouve HPM, oubyen ou se yon moun ki toujou ap gade n men w pa janm yon manm, fè sa jodi an la. Gen yon ti bouton anba la ki make subscribe, klike sou li. Akote l gen yon ti klòch, chwazi klòch la, afin ke chak fwa n vini pou w kapab konnen. N ap ankouraje w pou w kapab renmen videyo sa. Se yon bagay trè fasil, gen yon ti bouton ki sanble yon pous, klike sou li, paske sa pèmèt ke YouTube ban nou anpil priyorite. Apre sa, si w kapab, fè kòmantè. Sa vle di ke patisipe nan konvèsasyon yo, fè n konnen sa ke w panse. E finalman, pataje chanèl sa avèk zanmi w, fanmi w, moun ke w konnen, depi ke w panse y ap benefisye. Sa fè n plezi. Medam e mesye, nou pral antre an Ayiti, kote ke premye dam repiblik la, Martine Moïse, te antre an Ayiti apre ke l te fin pran tretman pou atak ki te rive li nan menm sware ke yo te asasine mari l lan. Ebyen, se avèk anpil emosyon ke premye dam nan te antre nan peyi Dayiti. Ebyen, li antre nan peyi a nan yon moman kote ke se li menm sèl ki la. Mari li, moun ke l pase tout tan avè li, ebyen, mesye sa li mouri, li kouche nan yon mòg kounye a la e l ap tann pou yo al antere l. Sa ki rann sitiyasyon sa pi emosyonèl pou dam nan, se paske dam sa pa t gen chans pou l te rete bò kote mari l nan dènye moman sa. Paske pandan ke l te anndan an, ebyen, mèsenè oubyen moun ki rayi prezidan an te antre e krible prezidan sa avèk bal, e dam nan li menm, li pa t gen ase de pwisans pou l te ka menm pwoteje e menm konsole mari l. Sa a se yon doulè, kòm li menm li di, ki p ap janm fini. Paske le pli souvan, si ou te malad ou lopital, donk moun nan gen chans li bò kote w, li wè ou, e li konnen ki koz ki fè ke w pral mouri. Men lòske se yon gwoup moun ki antre e yo detwi lavi w nan moman sa a, vrèman se yon doulè ki pa kapab sese. Ebyen, Moïse, Jovenel Moïse, li te gen anpil ènmi an Ayiti, nan tout kote. Anpil moun te renmen l, anpil moun pa t renmen l. Anpil moun panse ke travay ke l t ap fè a se pou peyi a, se pou pèp la. Anpil lòt moun tou panse ke travay ke l t ap fè a pa t gen anyen pou wè avèk pèp la. Men alafen, se sèlman Bondye ki konnen ke Jovenel Moïse, avèk pèp ayisyen, si gen yon majorite nan pèp ayisyen ki renmen l, ki konnen egzakteman ki travay li t ap fè, kòman ke l t ap travay pou l te chanje peyi Dayiti. Ebyen, kounye a la a, Ayiti twouve l nan yon lòt chapit nan istwa peyi a. Oubyen n te kapab di se menm chapit la k ap kontinye toujou, paske m pa kwè ke lanmò de Jovenel Moïse pwal transfòme peyi Dayiti, malgre ke m ta swete se sa ki fèt, men pa gen vrèman vre anpil espwa ke lanmò Jovenel Moïse pwal transfòme Ayiti. Martine, li te pran swen nan lopital Ozetazini. E apre lè l te soti, li te vrèman remèsye tout moun ki te priye pou li menm e moun ki te pran swen l, sitou nès yo nan lopital la. Kounye a la a, dam nan li ann Ayiti pou l al prepare antèman mari li. Ebyen, nou konnen ke se pa yon bagay k ap fasil ditou pou ke dam sa a kanpe pou l al antere mari l. Men kounye a la, li pa gen chwa, li dwe fè travay la. Pandansetan, sitiyasyon ann Ayiti a, li pa diferan. Sou envestigasyon k ap mennen pou twouve lanmò, pou twouve moun ki responsab pou lanmò de Jovenel Moïse. Si w ap li jounal, yo fè n konnen ke se toujou yon mistè. Pa gen moun ki vrèman konnen kisa ki genyen nan envestigasyon sa la. Gen anpil akizasyon, gen anpil moun ke yo kenbe an otaj, gen anpil kesyon k ap poze, men jiskaprezan, pa genyen anyen ki pwal pwouve ke yo pwal jwenn vrèman kisa ki koz lanmò oubyen ki moun ki responsab lanmò di prezidan Jovenel Moïse. Peyi ki enplike yo, kòm mwen te pale de sa yè, an palan de peyi Kolonbi, ki yo menm bay deklarasyon kisa ke yo konnen de bagay sa, ki moun ke yo konnen ki enplike, ki moun ke yo akize, e ki moun ki te alatèt, selon yo menm, de asasinasyon sa la. Men kòm mwen di nou, sitiyasyon an rete menm jan ke l te avan an, pa gen solisyon, se menm bagay la, se menm koripsyon an, menm pwoblèm nan, pa gen moun ki kapab jwenn repons a sa ki fèt an Ayiti. Ayiti se yon peyi ki toujou nan menm sitiyasyon an. Se koripsyon, se destriksyon, se manifestasyon, se an yon sans peyi sa a, nou te kapab rele l koripsyon. E gen anpil moun k ap gade Ayiti ki wè ke sèl sa Ayiti toujou genyen, se kri, se dèy, se larmes aux yeux, se mizè. Pa gen anyen ke pèsonn kapab fè vrèman pou peyi a. Se tankou s on peyi k ap detwi de jou an jou, e petèt on jou k pral rive, p ap gen anyen k ap rete nan peyi sa. Se pa de lajan k antre nan peyi a, se pa de èd entènasyonal k antre nan peyi a, se pa de òganizasyon k ap di ke y ap travay pou ede peyi a, men malgre tou, Ayiti twouve l nan menm sitiyasyon an, se manifestasyon apre manifestasyon, se koripsyon apre koripsyon, se lanmò apre lanmò, se lavi k ap detwi, pa gen anyen serye vrèman ke w kapab di k ap fèt nan peyi a. Anpil moun espere apre lanmò de Jovenel Moïse, ebyen Ayiti pral twouve yon lòt imaj. Paske sa li menm se te yon pwomès ke anpil nan opozisyon an te bay. Selon yo menm, Jovenel Moïse disparèt sou sèn nan, epi Ayiti pral transfòme a yon peyi ke tout moun t ap tann. Kesyon k ap poze, èske se vre? Èske Ayiti vrèman pral chanje apre lanmò de Jovenel Moïse? Anpil moun t ap tann pou l te soti kò l sou pouvwa a, ebyen kounye a la li pa sou pouvwa ankò, kote solisyon an? Ki plan ki te genyen pami opozisyon oubyen moun ki pa t renmen Jovenel Moïse, ki plan ki te genyen pou te pran kontwòl peyi a? Jiska prezan n ap pale la, medam e mesye, men sa m konnen k pral fèt selon eksperyans e sa ke m wè k fèt nan peyi a. Yon lòt prezidan pral monte sou pouvwa a oubyen yon lòt moun pral pran kontwòl. Yon gwoup opozisyon pral soulve kont li menm. E soulèvman sa pral fèt yon fason kote ke pa gen anyen k ap avanse, menm sa ke n ap eksperyanse kounye a la a, se li menm ke nou pral eksperyanse. Premye dam nan te rantre an Ayiti, li gen yon sleng nan ponyèt li, paske nou konnen yo te tire l nan bwa avèk nan janm. Li osi genyen yon vès bulletproof pou kapab pwoteje l an ka ke ta genyen moun ki ta genyen entansyon pou touye l. Genyen anpil sekirite ki antoure premye dam nan pou kapab ba li anpil sekirite pandan ke l an Ayiti. Anpil moun santi ke li pa t nesesè pou dam nan te monte an Ayiti, men kanmenm li pa gen chwa. Mari l kouche nan mòg, donk se li menm ki responsab, se premye dam, se mari l, li dwe aparèt sou plas kanmenm pou l al rann dènye omaj e antere mari l. Se yon bagay ke pèsòn m pa kwè t ap gen yon kè pou l rete andeyò de bagay sa. Se responsabilite l. Donk nou mande ke Bondye va pwoteje l afen ke pou yo pa deside pou yo etèn lavi l, menm jan ke yo te etèn lavi mari li. Mes frères et sœurs, nou se Ayisyen. Nou konnen jan ke Ayiti ye. M pa kwè ke gen moun vrèman vre ki panse ke quelque chose grandiose pral fèt nan peyi a. Kòm mwen toujou di, eskize m si m pa gen fwa sa a. Men, jan ke sistèm Ayiti a bati, nou deja konnen pa gen anyen serye ki pral fèt. Ou gen yon peyi, se yon ti gwoup moun k ap mennen peyi a. Eleksyon, se yo menm ki fè l. Manifestasyon, se yo menm ki fè l. Se yo menm ki kontwole senatè, se yo menm ki kontwole depite, se yo menm ki kontwole tout moun ki nan peyi a. E Povrete a li menm, se moun sa yo, se gwoup sa ki sipòte l. Nan sans sa a, pa gen espwa ke anyen pwal fèt nan peyi a, depi ke se menm moun sa yo ki toujou sou pouvwa, se yo menm k ap kontwole tout bagay k ap fèt nan peyi a. Nou toujou di ke Ayiti se yon peyi ki pran endepandan. Ayiti di ke li, nou gen endepandans nou. Men lè nou gade nou wè ke peyi ki pa t pran endepandans yo, peyi ke yo te fè kado endepandans lan, peyi sa yo, yo mache pi byen ke nou. Èske se yon pwoblèm de santiman ayisyen? Sa vle di ke nou menm, antan k Ayisyen, nou pa kapab jere tèt nou. Ayisyen pa kapab gouvène tèt nou. Èske vrèman se sa ke l ye? Nou pa konnen. Men lè n vin gade nou wè tout sa k ap pase ann Ayiti. Kote ke chen ap manje chen. Nou pa kapab mete tèt nou ansanm pou nou travay. Pa gen respè. Pa gen sekirite. Mizè nan kè moun yo, mizè nan kò moun yo, pa gen anyen ke yo kapab fè. Se tankou m te ka di w se yon seri de moun ki kondane a la misère et à la mort. Èske se paske nou pa gen kapasite pou nou gouvène tèt nou? Èske vrèman se lòt peyi ki toujou ap anpeche nou avanse? Oubyen se nou menm ki pa konnen kisa pou nou fè pou nou ini nou? Peyi a tounen dezè. Agrikilti pa egziste. Tout moun ki te andeyò desann lavil. Pa gen anyen ki bati ki pou kenbe peyi a avanse. Pa gen enfrastrikti, pa gen kominikasyon, pa gen limyè, pa gen dlo potab, pa gen anyen de valè ke nou menm antan k Ayisyen nou kapab di, ok, an grann pati peyi a ap viv byen. Anpil moun ap pale di ke Ayiti pa gen mizè ladan l. Men lè w di pa gen mizè ladan l, pou kiyès? Ki moun ki pa nan mizè a? Si w ap pale de ti gwoup ki an tèt tout bagay yo, se pa Ayiti sa ye. Sa pa Ayiti ditou. Men si majorite pèp la pa kapab viv, si majorite pèp la nan mizè, si majorite pèp la pa gen sekirite, si majorite pèp la ap soufri, kòman w kapab fè di ke peyi a pa gen mizè? Kòman w kapab fè di ke peyi a pa yon peyi ki pòv? Paske m toujou tande agiman sa a, Ayiti pa pòv vre, Ayiti gen anpil lajan. Men kote l? Si pèp la, si majorite pèp ki nan peyi a pa kapab jwi de richès sa a ki gen nan peyi a, kote l? Tout peyi gen boujwazi, tout peyi gen yon klas ki anlè. Men, menm kote a tou, gen opòtinite pou moun ki anba a si l vle pran opòtinite a. Dwe gen travay pou moun nan si l vle travay. Dwe gen lekòl ki la si timoun nan vle al lekòl pou ke l kapab gen yon edikasyon. Dwe gen yon estrikti ki pèmèt ke peyi sa kapab avanse. Men ki estrikti ke nou gen an Ayiti? Menm moun ki an tèt peyi a pa voye pitit yo lekòl nan lekòl ke nou frekante antan k Ayisyen. Soyons sérieux. E se pa yon bagay kòmsi ki fèt e kounye a la, se yon bagay ki toujou la, se yon maladi kwonik ke l ye. E se sa k fè ke m toujou ap ankouraje moun ki pa an Ayiti, oubyen moun ki gen chans ki kite Ayiti, m di yo fè sa w kapab pou bati yon vi pou tèt pa w avèk vi fanmi w, pa panse ke Ayiti nan moman sa a pral fon chanjman, moun yo pral leve demen, yo pral gen yon chanjman de kè, paske gade pou w wè, m ta renmen ke w gade pou w wè kouman Ayiti ye, l ap avanse de jou an jou nan bagay ki pi mal pase sa. Krim avèk destriksyon nan peyi Dayiti vin tounen yon bagay nòmal, nou vin nòmalize kriminalite. Kè nou vin sitèlman di, nou vin nòmalize bagay sa yo. Se m te ka di w ke timoun nan leve chak jou, kèlkeswa kote ke l pase nan vil la, kisa ke l wè? Kadav, moun ki mouri nan lari, moun ki ap touye, moun ki ap brile nan ri. Timoun sa leve avèk yon santiman kote ke lavi moun pa gen valè pou li. Paske se sa ke l wè. Yo vin, m te ka di w ke yo vin numb de sitiyasyon an. Pa gen sansibilizasyon ankò. Lavi moun nan pa gen enpòtans, pa gen lavi ki gen enpòtans pou timoun k ap grandi nan peyi a, paske se sa ke l wè chak jou. Li vin pa yon big deal. Lè yon moun mouri, lè yo touye yon moun, lè yo kidnape yon moun, lè yo detwi lavi yon moun. Se konsa ke peyi a ye. W al an Ayiti, w al an vakans oubyen w al vizite, se kè sote. Paske w pa konnen ki lè yon moun ap atake w. E menm lè ke yo ta touye w sou tè Dayiti, pa gen jistis, pa gen yon sistèm vrèman vre ki kapab chache konnen kiyès ki touye w. Se pa de moun ki mouri an Ayiti. Moun sa yo, èske yo janm jwenn moun ki touye yo a? Non! Èske janm gen moun ki parèt a la jistis pou lanmò moun sa yo? Non! Pa gen bagay konsa, paske l pa egziste nan peyi a. Ou se yon peyi k ap viv tankou nomad, pa gen yon estrikti. Anpil moun pral di non se pa vre, se pale w ap pale mal de Ayiti. Pale mal de Ayiti, bon Ayiti sa ke li ye, se sa ke li ye, nou pa ka fè l diferan de sa ke li ye, se sa ke li ye medam e mesye. Tout nouvèl k ap sot Ayiti, se nouvèl negatif ke yo ye. Paske prèske pa gen anpil bagay pozitif vrèman ke w kapab di. Paske majorite pèp la se sa ke l ap viv. Ou menm si w gen chans ou yon kote, ou fè pati de yon kominote, ou fè pati de yon ras, de yon gwoup moun k ap jwi nan peyi a. M konprann sa. Pou ou menm, sa m ap di la yo, yo pa gen sans, se m ap denigre Ayiti. Men si w pa fè pati de klas sa a, si w fè pati de mas pèp la, li t ap enposib pou ta kanpe la avèk tout senserite pou di se Abner k ap fè pale anpil, Ayiti bon, Ayiti gen sekirite, Ayiti gen lajan, Ayiti gen travay. Non! Paske se pa yon verite ke l ye. Li pa yon verite. Tout kote, bon menm la Repiblik Dominikèn, si m ta bezwen rele yon moun Ozetazini, se yon bagay fasil ke l ye. Entènèt trè, trè aksesib. Transpòtasyon, wout yo, limyè, tout bagay, enèji nan peyi a, tout bagay ap mache. E nou la, next door. Se menm tè a ke l ye. Men ki pwoblèm nou, medam e mesye? E sa fè m di ke nenpòt moun, nenpòt Ayisyen, ki vrèman panse, ki li enterese nan politik ayisyen, ke m rele politik moun fou, ebyen, lavi w ap detwi, w ap mouri, anyen p ap regle, w ap pèdi lavi w avèk fanmi w pou bagay san sans. Paske mwen menm pèsonèlman, m santi ke m pa wè vrèman kote nou pral soti. Paske sistèm nan gen de, li la. Li la, li p ap ka chanje. L ap bezwen yon aksyon radikal pou l ta chanje. E aksyon radikal sa yo pa bèl. Donk, sa ke m swete, medam e mesye, jodi a se dimanch, m swete ke premye dam nan, li va jwenn tout sekirite l. Li va pran kouraj. Bondye va soutni l. E li va antere mari l, bay mari l yon omaj vrèman sa ke l merite an, kòm yon Ayisyen, kòm yon prezidan peyi Dayiti, an deyò de politik Jovenel Moïse, an deyò de sa ke l te kwè, an deyò de sa ke l t ap fè. Men kanmenm, lanmò Jovenel Moïse se yon bagay ki frape tout moun, paske li vrèman, vrèman tris. Paske li fè mal. Li fè anpil moun mal. Menm moun ki pa t renmen politik Jovenel Moïse, li fè yo mal. Li pa t nesesè pou yo ta touye l konsa. Yo te kapab arete l, yo te kapab egzile l kòm yo toujou fè. Men, yo detwi lavi l. Non sèlman yo detwi lavi l, yo detwi lavi l yon fason vrèman ki lèd. Yon fason ki lèd. Donk, sa nou te kapab di, nou swete vrèman ke Bondye va di yon mo pou peyi Dayiti, kòm nou toujou di. Nou pa konnen konbyen tan sa pral pran. Si l ap pran 400 ane, menm jan ke nou te pase nan esklavaj la, m pa konnen. Men kanmenm, se espwa nou ke yon jou, Ayiti li menm, li va chanje. Nou va gen yon chans pou nou kapab gen yon peyi, petèt desandan m, pitit mwen, va vrèman jwenn yon Ayiti ke nou tout te espere k te kapab genyen an. Se dimanch pita nou pral parèt avèk nouvèl entènasyonal. Gen anpil bagay k ap fè grand aktyalite atravè lemond. Nou va pale dè Etazini e bagay k ap fèt isit nan gouvènman an. Pandansetan, pase yon trè bòn joune. Non mwen se Abner Gelin. Ke Bondye beni nou. Babay.